Lè m ap voye zye m, m wè plizyè moun ki malad, anpil moun ki malad. Men, depi nou fè lafwa, nou asepte, nou obeyi, nan semèn bakòp sa a, fò Bondye fè yon bagay. Ou pa kwè sa? Semèn bakòp sa a. Se sa l ye, paske Labib di lè nou mete nou ansanm tout bon vre, ebyen, gen yon pakèt bagay ki ka fèt. E, tou senpleman, sa sekretè a sot di a, mete an aplikasyon. Li mèt se ou menm sèl leve vin bonè demen si Dye ve. Nan lè 3 zè, n ap deja la. E lè l fè 5 è, n ap rele priyè bakòp. Nan bakòp gen tout bagay ki ka fèt. Tou senpleman ou menm degaje w vini. Pa gen moun k ap oryante w ni dikte w anyen ditou pa. Tou senpleman w ap vini, w a di Letènèl sa pou di l. Men nan inè de tan, yon pakèt bagay k ap fèt. Tou senpleman, men lè l fè 3 zè, nou menm n ap deja la, n ap plane. Nou di nan 6 è di maten oubyen 6 è 30, n ap deja la. Ou mèt pral travay pase la gen yon jeton priyè anndan. Yon pakèt bagay ki pral fèt la. Nou wè yo deja, espirityèlman nou wè yo. Sèlman ou menm nou bezwen nou konekte ansanm. Brèf, n ap kouri. M salye tout moun wi mezanmi, moun ki wè m premyè fwa yo. M kwè tout moun konn non m menm lè m pa t la. M plen moun m wè de nouvo. Bon moun. Tou senpleman m ap di nou, se zanmi w, se frè w, du petit parmi les grands, Pastè Jude, a wè? A wè? Pastè Jude. N ap fè anpil refleksyon, m wè mesye yo goumen twòp pou pastè a, m rive yon moman m santi pito yon moun ta rele m frè Jude. Ou pa wè sa? Hein frè Jude, m santi m byen. Pase m wè si yo pa rele yon moun pastè nan mòd sa la, m wè levanjil la sanble pral gen pwoblèm. Si nou wè mwen rele m frè Jude. Èske nou tande? Nou pa dakò? Li bon anpil paske pastè a merite sa, mesye yo ap goumen pou tit la men kanmenm yo oblije. Men se pa tit k ap mennen nou ale, men se fason ou fonde nan Bondye. Gen moun la gen dwa poko asepte Jezi la. Le jou ke li fè priye pou li, Sou li te se li premye parèt nan pòt la. Ou pa kwè sa? Ebyen nou menm, piske nou pa aplike tout bon vre, epi nou rete. Sa fè nou renmen tout moun, an nou avanse avèk tout moun pou nou kapab rive ansanm. Byen, si m gen kèk bagay m pa gen tan di, n a di l pita. Paske nou pral fè 2 zèdtan pale avèk komite yo. Lè nou di komite yo, sètadi depi w fè pati yon pati nan nenpòt komite, vini. E sa m vle di. Nou tande sa m di a? E pa pral lè m ta m pral wè 8 moun, 7 moun non. Komite yo. Lè m ap pale avèk komite anndan vant legliz la ki ka omwen 7 moun sèlman, menm di m p ap di sa nan mikwo, se nan telefòn m ap rele yo, m ap di yo, ebyen, nou bezwen nou.